Ok? Se pa san rezon, yo ba l plizyè bal. E pifò bal yo, yo plis ba li vè lagoch. Kiyès moun ankò, ok, m di w, ki tòtire l konsa, ki kase pye l, kase de ponyèt li, se de mesye sa m ba nou yo la. Se Sivil la avèk Claude Joseph la. Men moun, tande byen, men moun ki fè egzekisyon an, lè yo, malgre l goumen avè l, bat avèk l, bat kou mouri. Donk kounye a pou l mouri kounye a, se de mesye sa yo m site yo, se Solaj avèk Sivil la. Se de mesye sa yo ki egzekite l. Men sa ki bizar, pandan ke tout bagay sa yo t ap pase a, de 10 è di swa rive jiska minui edmi an, gen de mesye ki te, kouman di ankò wi, gen de mesye, tande byen, ki te on standby pa telefòn. Tande byen, lòske prezidan Jovenel nan telefòn y ap pale avè l, gen 2 moun ki t ap pale avè l nan telefòn nan. Lòske nou wè yo di nou sekirite yo pa fè anyen, pa blese, moun sa yo te voye a se moun ki abitye vin nan kay la. Prezidan Jovenel di kite yo antre. E se moun sa yo menm, koze gran timoun, ki egzekite prezidan Jovenel. Pandan l nan telefòn l ap pale, y ap bat li. E moun ki t ap pale avè l yo mentenan nan telefòn nan. Tande sa kounye a. De mesye sa yo te nan standby pa telefòn, yo tout gen telefòn, yo tout nèt te gen yon nouvo telefòn nan men yo, a yon sim ladan l. M ap di ankò, de mesye sa m pral site non la, yo chak te gen yon nouvo telefòn nan men yo ak yon nouvo sim ladan l. Se Léon Dimanche avèk Dimitri Hérard. Di byen, se Dimitri Hérard avèk Léon Charles. Yo te on standby pa telefòn. Ki vle di ke yo nan telefòn, y ap obsève tout sa k ap di, tout goumen an ki genyen, tout y ap goumen ak Jovenel, y ap goumen avè l, y ap tòtire l la. Léon Charles a Dimitri Hérard nan telefòn. Yo menm ap tande tout bagay. E y ap repòte bay lòt 3 mesye yo tout te on standby. Tande byen. Sa se sa lè yo rele prezidan Jovenel nan tab tounant. Yo di, li di, tande byen, oubyen espri ki t ap pèmèt nèg yo tòtire l la ki ap pale. Nan ban m ba w pwisans lòm genyen. Ban m ba nou verite konsènan pwisans ou genyen sur le plan spirituel. Se sa k fè Labib se pa yon liv konsa konsa. Le plus souvent m toujou di la Bible c'est l'ultime constitution de l'humanité. Tout sa w gen bezwen ladan l li la. Ou ka fè le bien avè l, ou ka fè le mal avè l. Men si w chwazi fè byen, enben w ap non sèlman w ap gon lonjevite, m te kapab di kòm yon benefis ke Bondye ap pèmèt ke ou menm ou kontinye ap viv e ou vin yon, ou ap vin yon zouti pou limanite. Men si se mal w ap fè, mwen garanti w, nan mal w ap fè yo, ebyen ban m di w byen w ap peye sa. Pa panse ke aprè ou fini pandan tout sa w ap fè la, pa gon moun ki kontwole linivè. Dayè, kèlkeswa moun nan, sou kèlkeswa fòm nan, kèlkeswa moun ou te ye a, rekonèt ke ou pa mèt syèl la ak tè a. Gon moun ki kontwole l. Peu s'en est fallu, qui que vous soyez. La mentnan, nou pral kontinye avè w pou w ka kontinye tande. M pral di w ki moun yo ye. Lòt 3 mesye ki yo standby nou konn ki moun yo ye deja. Ok. Se Dimitri Vorbe. M di Dimitri Vorbe. M di Michel Martelly. M di byen Dimitri Vorbe, Michel Martelly avèk le doktè, mwen site non nan tit li, Reginald Boulos. 3 mesye sa yo tou te gen nouvo cellphone nan men yo. Yo te gen nouvo pòtab sere nan men yo ki gen nouvo sim sou li. E telefòn sa yo, sim sa yo, yo te achte yo espesifikman pou egzekisyon Jovenel Moïse. Apre krim nan, nou mèt te fouye, mwen te voye tout sa, mwen te voye FBI nan dèyè yo, yo pa jwenn telefòn sa yo. Nèg yo gentan elimine tout bagay sa yo. Se evidans ki deja elimine nan krim nan. M ap tounen pou m ba nou lòt enfòmasyon toujou. Ok. La mentnan, Ou se Ayisyen, ou se gran timoun. Ou konnen ou pa ka gen fwomaj san farin avèk lèt. Ou konnen definitivman ou pa ka gen ze si w pa gen nich. Ou dakò sa? Ou konnen pèsonèlman pentad pa kouve ze poul. So, ou konnen egzakteman depi pentad la wè ze poul la, l ap beke l. Ban m di nou yon bagay ki senp. Men sa k pase nan bagay sa yo. Mwen menm m ap di tout moun sa, tout Ayisyen, kèlkeswa nan nivo ou menm ou ta ye, depi w wè se bagay ki gen rapò avèk krim, mete sa nan tèt ou, si w ap involve ladan l. Odela de mond sa, gon lòt, ou wè sa w fè a, li gon repèkisyon. E sa k fè yo di tout aksyon gon reyaksyon ki egal e pwopòsyonèl avè l. Kèlkeswa sa w fè, li di zèv ou ap swiv ou. E, tande, tout, ou touye yon moun, tout kote w fè moun nan ap mache dèyè w. Kenbe sa! Depi w touye moun nan la, tout kote w fè, l ap mache dèyè w. Si w pa t janm konn sa. Si w pa t janm, swa w kite fè moun mal, e dayè tou, de pa mande Bondye si moun sa inosan. Ou konnen nou chak ki la gen anj gadyen? Absoliman wi. Jan nan le liv de l'Apocalypse, Letènèl, misye konprann ke tout revelasyon k ap bay, enben, le syèl, misye gade l wè anj lan kòmanse pou l al met ajenou. Non, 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 zanmi m. Kanpe. Je suis ton compagnon de service et celui de tes frères, les ambassadeurs ou bien les prophètes. Sa, mentnan, la, non monchè, m ap travay, w ap travay, n ap travay. Kayen tiye Abèl, Letènèl di avèk Kayen, premyè krim, la loi de la première mention. Ou konn sa k pase? Li di, la voix du sang, tande byen, la voix du sang de ton frère crie devant la haute cour des instances célestes. Nan Lapokalips, w touye yon moun, pawòl la di, Letènèl, y ap di, kilè san, mwen menm m ap jwenn jistis pou san m? Paske nou tout ki la, nous avons été envoyés dans le monde, déposés dans le monde, quelque part, pou ke nou rezoud yon pwoblèm nan jenerasyon sa a. E se sa k fè mwen m ap di sa, nou les Haïtiens, sa rive, prezidan Jovenel te ka rive w tou, li te ka rive pitit ou, li te ka rive nou tout nèt. Pa bliye, mwen di sa ankò, chak moun ou wè ki egziste, li pa egziste a menm etwal. Ou kreye pou fè yon bagay, menm lè w te jimo ou jimèl, yo pa menm. Lè yon moun pa vo anyen, sa k rèd la yo fè nou pran misye kòm yon mantè, kòm yon brigan, kòm yon asasen. Yo te fè Jezi sa. Pilat di sa misye fè? M pa wè anyen nèg la fè, yo te touye misye. Paske gen yon bagay misye kanpe pou la valeur humaine, le respect de droits de l'homme. L'importance de la nouvelle génération. La raison d'être de l'existence de tout homme sur la terre. Kounya, tande l kounya. Bon, mèsi mes frères et sœurs pou pasyans nou. Kounya, ki moun ki asasen yo, ki moun ki fè krim nan? Selon e daprè entèraksyon m, entèwogasyon m avèk prezidan an, Jovenel Moïse, konfesyon ki sòti nan bouch pa mò a, kadav la, men moun ki tiye l, ki asasinen l. Jovenel Moïse deklare ban mwen, se 4 moun ki tiye l, ki egzekite krim nan. Se James Solages avèk yon sèten de Vincent. Se James a Vincent, 2 Ayisyen sa yo ki ba l 12 boulèt la. Tande m byen pou nou klè sou sa. Apre sa, nou gen Jean Aguel Civil e nou gen Claude Joseph. Demen, Claude Joseph, Jovenel deklare ke Jean Aguel Civil avèk Claude Joseph yo goumen. virar aqui, porque tá do lado de lá o número, tá? É.